pale ekri televize epi an liy nan. Òganizasyon Fanm Djanm k ap Lite pou yon Lòt Ayiti ap voye senpati l bay tout fanm ak gason epi fanmi yo ke fenomèn kidnapin nan fè kriye, atriste, apovri epi depeyize al pran imilyasyon anba bouch etranje. Se pou rezon sa yo, nou menm Fanm Djanm k ap Lite pou yon Lòt Ayiti, nou vin pale ak tout fanm yo pou nou mete tèt nou ansanm ak gason konsekan yo pou nou kwape fenomèn kidnapin, vyolans k ap fè nou mare senti nou chak jou Bondye mete, move dye mete. Fanm Djanm pwofite mande otorite yo pou aleje travay lapolis la nan konsolide l ak lame Dayiti jan konstitisyon 1987 la mande a nan atik 266 alineya 4. Òganizasyon Fanm Djanm k ap Lite pou yon Lòt Ayiti ap voye yon mesaj klè kon dlo kòk bay tout fanm ak gason k ap viv nan seksyon kominal, komin, depatman ak tout konplotè etranje k ap chache vyole atik premye konstitisyon an 1987 la, manman lwa peyi a. Fanm Djanm ap raple tout vakabon, vakabòn, Ayiti se yon repiblik endivizib, endivizib, souverèn, endepandan, lib, demokratik epi solidè. Fanm Djanm ap mande Premye Minis Ariel Henry, ki se chèf CSPN nan, pou l mobilize pwoteksyon ak sèvis epi sèvis defans nasyonal peyi a, sou komin ki reprezante menas pou souverènte peyi papa Desalin nan. Prese prese, vit vit, jan atik 159.1 an konstitisyon peyi a mande sa. Nou menm nan Fanm Djanm, nou li epi nou verifye nan 15 tit, 15 tit ki nan konstitisyon an peyi a. Nou pa wè, nou pa twouve yon atik ki otorize oubyen bay aksè ak okenn fanm oubyen gason dwa pou divize peyi a. Òganizasyon Fanm Djanm k ap Lite pou yon Lòt Ayiti fè referans epi rekòmande ak gouvènman Ariel Henry a pou etabli sèvis sivik miks fanm ak gason ki obligatwa sou komin rebèl sa yo selon atik 52.3. Fanm Djanm ap pwofite di PM Ariel pou li ekate l de fo privilèj ke atik 149 la ba li e ki mal entèprete l kwonolojikman. Fanm Djanm pwofite fè yon remak konstitisyonèl pou PM Ariel Henry. Genyen 4 tipoloji de prezidans selon konstitisyon repiblik la. 1, prezidan eli. 2, prezidan pwovizwa. 3, prezidan tanporè. 4, prezidan tranzitwa. Selon atik 148 konstitisyon 1987 la, nou di PM Ariel Henry jouit de privilège présidence temporaire. E n ap mande a tout popilasyon ayisyèn nan, a tout moun k ap pale de peyi, ki vle fè peyi, n ap di yo, peyi a pa nan moman pou n ap dirije ni administre pa enpwovizasyon ankò. Mèsi. Ann mete atik 148 selon konstitisyon 1987 la jan li mande a, paske PM Ariel Henry li jwi de privilèj prezidans tanporè. Nou di mèsi laprès. Ok, e nou konnen te gen yon kesyon akò ki t ap pale, te gen akò Montana, akò Ariel, e nou menm e Fanm Djanm, èske nou pa te fè siyen youn nan akò sa yo? E si wi, ki akò ke nou te siyen? Bon, wi, nou te siyen akò. Yon akò kote ke nou menm ki reprezante pou nou nan Fanm Djanm, yon akò lapè. Yon akò kote tout pitit pèp la ka jwenn yon soulajman. kote tout pitit pèp la ka evakye avèk sèvis yo. Se poutèt sa nou menm, nou te siyen yon akò, yon akò ki te reflete revandikasyon pèp la ki t ap batay sou le teren an, ki se akò PM Ariel Henry a. Mèsi. Dakò. Kisa w panse akò sa a ka ede nou jwenn de mye nan peyi a? Bon, nou menm si PM Ariel Henry respekte tout sa li mete nan akò la, alò ke nou menm nou di ke selon sa mwen menm mwen te siyen an, mwen te wè a, si l mete l an aplikasyon, nou pa ka pa jwenn sa nou bezwen an, nou pa ka pa jwenn yon ale mye pou peyi a ka avanse. Dakò, mèsi. Dakò.